Segonn ap konte. Jou ap pase. Ane ap ogmante. Tout moun ap tann van chanjman soufle. Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè wap koute nou e ki kote wap koute nou. Se VMP ki rantre lakay ou toujou nan menm objektif e enfòmasyon ke nou toujou pote pou ou pa prezantatè ou sitou Vilcime Dieu. Aprè midi an, nou vini pou ou avèk yon lòt ribrik ki se yon lòt enfòmasyon sitou e kisa nou ap pote pou ou ladan li, se yon jèn ayisyen ki an Repiblik Dominikèn e ki li menm te rive mouri nan yon aksidan pa sitou mank de pridans e de rapidite. Men se nan travay ke li te ye, se pa t yon bagay ki mal. N ap retounen aprè poz lan pou ke nou kapab enfòme w plis e pou w kapab viv ansanm avèk nou kòman sa te rive pase. Byen, e jan nou di w, ou menm k ap koute nou kèlkeswa kote w ye, donk se toujou objektif nou, VMP, pou ke nou toujou pote pou ou dè enfòmasyon e kèlke konsèy sou sa ki enpòtan e sou sa ki konsène nou menm k ap viv kèlkeswa kote nou ye. Donk nan sèn nou pral viv ansanm la, se kote jan n te avize w li, nou gen yon jèn ayisyen, konpatriyòt nou, ebyen ki te o chan de travay, ebyen li menm ki te rive ap fè rapidite, ebyen ki te ap leve yon fè, ebyen nan mank de pridans, ebyen fè sa te rive frape avèk yon wot tansyon, e la li pat pèdi tan pou ke li te rive pase pa lamò. Donk nou pral viv kòman sa te ye nan sèn sa a, pandan n ap kapab konstate kijan èske sa te rive pase e kijan bagay lan li menm li te fè anpil moun mal se vre, men konsa tou nou menm nou gen anpil leson ke nou kapab tire ladan l, sitou nan aktivite pa nou, nan bò pa nou, fason nou menm n ap konpòte nou nan peyi deyò, lakay moun yo pandan n ap travay. An nou swiv kòman sa te rive pase. Ay, Dios mío. Se jan ou sot ap konstate sèn sa a, kòman sa te ye ansanm avèk nou, ou menm k ap gade nou, kèlkeswa kote ou ye, ebyen ou kapab konstate kòman nou te di ou depi nan devlopman, kijan èske sa te rive pase, e kòman jèn gason sa a li menm li te rive mouri pandan li te nan travay. Donk ou menm ki rekonèt, ou menm ki nan Repiblik Dominikèn, ki se moun La Romana, zòn Badia-Ibe, se nan zòn sa a, ensidan sa a li menm li te rive pase. E kite nou di w kèlkeswa kote ou ye, nan kèlkeswa sa w ap fè, anvan ou leve yon bagay, anvan ou pran yon bagay sou kote, toujou gade agoch, toujou gade adwat, toujou gade anlè, menm si sa koute yon fraksyon segond, men toujou fè pridans avèk tèt ou, paske anpil fwa nou konn toujou tande moun yo di, yo gon bagay ke yo toujou di, e kòmsi kapon antere manman l. E se menm jan an tou, se pa sèlman moun k ap travay nan konstriksyon, men ou menm ki nan kann, ou menm ki nan jaden, ou menm k ap kondwi, gen de bagay anvan w fè li, toujou gade pou w wè kòman w ye, èske w nan pozisyon pou w fè l, paske an retou ou kapab peye sa. Donk se te tout sa VMP li menm li te gen pou pote pou ou pou jodi an. Donk se toujou nou pran randevou pou yon pwochèn videyo pou ke nou kapab pote pou ou lòt ransènyeman, pandan nou konte sou ankourajman w, sou jan w ap patisipe, sou abònman w yo, sou kijan w ap ankouraje nou pou ke nou menm nou kapab avanse e pou nou kontinye chèche pou nou pote pou ou. Se yon plèzi pou nou te ansanm, ebyen pwochènman VMP ap tounen pou yon lòt enfòmasyon. Babay tout moun. Segonn ap konte, jou ap pase, ane ap ogmante. Tout moun ap tann van chanjman soufle. Men. Kisa m fè? Kisa w fè? Kisa nou fè? Nan sans sa a, VMP 509, platfòm pa w la, ap envite tout moun chak madi akote de 5 è PM sou tout rezo sosyo yo, kote nou tout pral jwenn analiz, kòmantè sou tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, ann Ayiti kou aletranje. Vwa nou tout kote. Envite fanmi w, zanmi w pou n al bwase ide. Nou kapab! Wi! Nou